Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Nou kontan avè w pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Videyo nou pote pou ou a, tout sa w dwe konnen de Bourik de Latalay. Bourik de Latalay ki se youn nan meyè driller ayisyen, yon pakèt enfòmasyon mwen pral pataje avè w, kòman Bourik de Latalay fè vin atis, epi sou koze arestasyon Bourik de Latalay la. Gen anpil sipriz nou pote pou ou nan videyo a, rete nan fen videyo a paske pral gen koze nan videyo a. Depi w sou chanèl Rovenson 509 la, se sa nèt. Si w potko abòne, abòne avèk chanèl Rovenson 509 la pou pa pèdi okenn videyo, aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou pa pèdi yonn nan videyo n ap lage sou chanèl la. San nou pa pèdi twòp tan, ann al nan videyo a touswit. Bourik de Latalay fèt Sen Michèl de Latalay, aprè tout rechèch mwen fè mwen pa jwenn vrè non l. Li fèt nan lane 2000. Ki kote non sa sòti? Li rele tèt li Bourik paske tout moun nan zòn lakay li toujou ap rele l konsa, paske l toujou nan pwoblèm ak jèn bò lakay li e fason li reyaji ak antouraj li. E de Latalay la sòti nan zòn lakay li pou amou li gen pou kote l sòti a, li chwazi pran yon pati nan non zòn kote l sòti a ki se de Latalay, se konbinezon sa l fè antre 2 mo sa yo ki fè l rele tèt li Bourik de Latalay. Pou enfòmasyon ki gen rapò avèk vi prive atis la, li pa gen pitit, manman l mouri depi lè l te gen 17 an, jan atis la toujou renmen di, se premye dat ki make lavi l jou manman l t ap rann dènye soupi l. Aprè lanmò manman atis la, li vin pase anpil move moman nan vi l, paske manman l se te yon madan sara, manman l se komès li te konn fè pou l te kapab reponn avèk bezwen yo. Papa l te vin ap fè efò pou l voye li avèk ti sè l la lekòl. Li vin rive yon lè li pa gen ase mwayen pou l peye lekòl pou ti sè l la ankò. Bourik de Latalay te vin kanpe epi l kite papa l peye lekòl pou ti sè l la sèlman. Aprè dezan kanpe, akoz de mizik atis la vin ap fè, li vin ap fonksyone, li vin gen mwayen pou l peye lekòl pou tèt li. Bourik de Latalay retounen lekòl, li vin fini nan lane 2022. Pou kounya mwen kapab di Bourik de Latalay ap viv nan kay ansanm avèk mennaj li ki rele China. Moun sa yo toujou gen pwoblèm ansanm, yo toujou ap goumen, mwen kapab di se yon relasyon ki vrèman pap byen mache pou imaj moun sa yo ap vann sou rezo sosyal yo. Pou sa ki gen rapò avèk karyè mizikal atis la, Bourik kòmanse fè rap nan lane 2011, paske tout rèv li se devni yon gwo rapè ayisyen. Bourik te vin antre nan yon gwoup ki rele YMC ki, se nan gwoup sa li te fè anpil eksperyans nan mizik. Aprè gwoup sa te vin kraze akoz nan moman an yo te vrèman timoun, paran lòt timoun yo pat janm renmen rap pou yo. Men atis la te vin pat bay vag, li te vin antre nan yon dezyèm gwoup, men mizik yo pat tèlman fè gwo siksè pou kapasite Bourik gen, li te vin kite gwoup sa pou l t al fè karyè solo l. Aprè Bourik te vin soti premye mizik solo li ki titre O Jezi, li te featuring ansanm avèk plizyè atis sou mizik sa. Jezi, Jezi, mwen ka rigolo, Jezi. O nan ki Mendel Master Brain, Jezi. Se aprè mizik sa anpil moun kòmanse konn Bourik, anpil moun ap mande kiyès ki Bourik la. Sa k te etone anpil moun, kòman yon atis fè rele tèt li Bourik? Aprè anpil lòt mizik ankò, Bourik de Latalay te vin pat vrèman fokis sou rap la, li te vin kite rap pou l t al fè drill. Pou moun ki pa konnen kisa drill la ye, li se yon tandans mizik ki soti anndan rap la. Depi w tande pale de drill, definisyon l se vyolans. Se sa k fè anpil moun vin pa twò renmen Bourik paske l ap preche vyolans nan mizik yo. Men sa pa anpeche anpil ti jèn konsome mizik li yo e l vin devni yonn nan pi gwo drillè ayisyen pou moman an la, tèlman li rèd nan game nan. Desanm 2021, li vin soti yon mizik ki titre Bande Je l, kote li featuring avèk plizyè atis sou track sa. Track la prèske gen 2 milyon views sou YouTube nan moman n ap anrejistre videyo a. Yeah, tiye kabrit la, bande je l. Bande, bande je l. Tiye mouton an, bande je l. Aprè Bande Je l, Bourik vin soti yon lòt mizik ankò ki titre Melodi. Mizik sa fè anpil siksè sou rezo sosyal yo. Li vin soti plizyè lòt mizik ankò, fwa sa se pou kont li li fè yo, tankou yon mizik ki rele Midi Tapan epi yon lòt mizik ki rele Pi Move Ke Yo. Aprè, li te vin fè yon lòt mizik ansanm avèk Mechans-T, kote Mechans-T te byen pase sou track la, se te yon bèl mizik antre Bourik de Latalay e Mechans-T. Anpil DJ t ap woule mizik sa, se te yon mizik ki te fè anpil lòbèy. Avi ti jèn nan m gade l non miwa, tande l gon 38 ban m pase non pikwa. Aprè, Mechans-T te vin soti albòm li, li envite Bourik vin patisipe sou yonn nan mizik ki sou albòm nan. Aprè anpil bèl pwojè atis la sòti ki fè anpil siksè, nou kapab di Bourik de Latalay se drillè ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube, li gen anviwon 130 mil abòne nan moman n ap anrejistre videyo a. 25 jiyè 2023, kote lapolis arete Bourik de Latalay pandan li ak kèk moun ki ta pral choute yon videyo mizik. Mwen pa vrèman konnen poukisa yo arete l, pou kounya anpil atis ayisyen ap fè demach pou yo lage Bourik de Latalay. Depi m jwenn plis enfòmasyon, m ap pote enfòmasyon pou nou sou kisa k ap pase sou dosye arestasyon Bourik de Latalay la. Nou wè kote m ye la, fanatik yo. Mwen al choute videyo yo gade m gade m wè yo di komisarya men menm pantan. Kounye a nou rive nan fen videyo a nap envite w abòne ansanm avèk chanèl Rovenson 509 la si se kounye a w dekouvri chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo pou ka se yonn nan moun ki jwenn notifikasyon an an premye. Yon gwo salitasyon pou chak grenn nan nou, tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt videyo.